Pa gen linèt non. Masisi, bagay sa tonbe vole nan je w. Konnen, nou pran prekosyon. Depi kilè w ap fè sa? Bon, e pa anpil jou non m gen ladan. Konbyen jou w genyen? M ka gen yon mwa yo. Yon mwa? Wi. Ok. Sa avè l ou chache manje pou timoun yo? Wi. Ok. Lè w kase l, kisa w fè avè l aprè? Bon, m vann li. Avèk kamyon. Kamyon? Wi. Konbyen kòb yon kamyon vann? Ou konn fè yon kamyon pou ou plen kamyon? M poko konn fè kamyon non. Sa w fè ou menm? Sa vle di m konn vann li pa detay. Lè w vann li konbyen kòb ou fè? Si w vann tout sa? Si m vann tout sa? Bon, m ka fè yon 300 dola yo. 400 dola yo tou, selon moun k ap achte l la. Men pou fè pil sa, konbyen jou ou pran pou fè l? Oh, m gen anpil jou la wi. Li konn fè yon mwa? Wi. Bon, non mwen menm, m se yon nèg ki gen plis ke 15 an nan bagay sa. Plis ke 15 an. Bon, m mèt di m gen 20 an ladan l. Se sa m fè, m fè pou m viv a pitit mwen, a madanm mwen. Konbyen pitit ou genyen? Bon, aktyèlman la, m gen 4 pitit. 2 pitit pitit fè 6 pitit. Si m ta di w, pandansetan m vann wòch la, gen de pafwa pa chans nou konn vann yon kamyon wòch pou 1000 dola. Men, pou vann li pou 1000 dola, li pa yon fasil pou nou. Paske nou konn ap fè wòch la, li konn fè 2 mwa, 3 mwa, nou pa ka fè yon kamyon. Paske sante nou pa, nouriti n pa pèmèt nou. Manje nou, se tankou nou gen dwa chita la, nou vin, nou fè, n achte kredi. Paske lò n ap kase wòch la, se sou kredi n viv. Lò n vann pou n peye. De pye moun ou wè k ap kase wòch la, se sa yo fè. Se achte kredi, vann wòch la pou 1000 dola epi l peye. Sa vle di w kòmsi di ou pa ka fè yon rezèv. Aktyèlman, mwen menm m gen dwa di w se mwen ki vin ouvè bagay sa la nan zòn nan. Mwen vin nan lè sa te gen anba mòn sa la, epi m vin chita nan kwen dè sa la, potko gen afè batisman sa yo la, epi m ap kase wòch la. Bon, kounye a yo vin wè gen yon aktivite li ye, tout moun wè yo ka manje ladan l, anpil moun vin antre ladan l. Mwen menm sa m ap di pou peyi a, peyi Kòtdefon peyi chè l ye. On peyi mizè l ye, peyi grangou l ye, nou menm ti machann ki bò lari a, nou pa gen anyen n ap fè. Lè w tande nou resi gen yon ti kòb nan men n, ti kòb eskont, nou pran li n al achte yon ti bagay Miragwàn nou, kote nou pral achte la, machin fin manje lajan nan men nou. Si nou gen chans nou vini avè l, nou vini avè l. Men si nou pa gen chans, li pèdi. Lè w resi vini ou ta vann moun nan li, moun ou resi vann li an, lè w vini pou l al mande w, ou ta mande l lajan, li ta peye w, men li pa nan travay. Li pa gen anyen l ap fè. Li oblije w pa ka ba w ti kòb la, ou menm pou w al achte sa w pral achte a pou w fè senk kòb. Nou oblije n ap mal viv. Pandan peryòd fèt la, èske nou vann? Nou pa vann anyen. Men yon ti soup mwen di w m achte yon ti pen, m fè yon ti soup. Men yè e rele m rele moun, depi yè e bay m ap bay moun li. Depi l rete lè konsa yo p ap bwè soup ankò pou yo fè soup. Kounye a w oblije w bay moun li, ou separe l ou bay moun. Egal nou toujou nan menm grangou nou ye a. Pa gen anyen. Si e pou leta ou mèt mouri. Se pou leta yo pou mèt mouri, yo ta ba ou, menm se sa k ta ba ou a, li pa genyen. Men sa konsa lontan oubyen sa vin. Ah lontan. Sa bon de twa tan nou konsa, n ap viv konsa. Nan yon peyi pousyè, pousyè ap manje nou, lapli pa tonbe, pousyè ap manje nou, bon, moun ki ta resi ba w ti travay la ou menm, depi w ap fè sa, depi yo ba li, se li k a lapòte. Se li menm ki gen, e li menm ki gen pouvwa. Depi lwa yo met ti bonm sa nan dife pou fè yon ti bagay, menm si travay la devan je w ap gade l, li p ap ba ou. Pa mande Bondye si l te gen yon ti bouch long avè w, li, leta ba l pran non w. Leta ba l pran non moun pou travay, li menm dèske l te gen yon ti bouch long avè w, li bliye w si w ap viv. Egal se travay, sa k genyen kapab la travay mete nan pòch li pou l ale. Se chak ane, lè fèt la fèt la, chak ane nou vin pase mizè sou plas la la pou n fè yon ti aktivite. Nou kreye yon posiblite pou n antre yon bagay. Nou pa gen anyen nan men nou la. Depi fèt la fin fèt, sa w wè fin fèt la etranje, de twa etranje antre. Depi w tande 18 pati, 19 pati, apre sa pa gen anyen ankò, nou pa gen anyen pou n fè, nou vin la nou pran. Nou jwenn sa n jwenn nou pran. Nou pa oblije, se pa yon kòb n antre, menm si sa n bay la fèt, nou fè yon bagay kanmenm. Chak sa k vini, yo vini avèk vès la, yo tounen met nan pòch yo ankò, y ale. Yo met yon dezyèm vès, met nan pòch yo, ale. Nou pa gen gouvèlman, nou pa gen leta, nou pa gen anyen menm. Bon nou pase nan yon fèt la la, e kounya la dènye moman sa la, yo si di nou konsa ap gon bagay. Men pou chen an kouri fò w bat men. Nou pa gen anyen nan men nou ditou, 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 ditou. Konprann? Chak gouvèlman k vini se di w m ap mache avè w. Premye mach la yo bezwen nou kou n fin vote nou pa gen pèsòn moun ankò k bezwen nou. Konprann? Mwen m ap travay jamè touche. Sa vle di tankou yon moun ki p ap fè anyen. M ap travay nan komisarya Kòtdefè. Lavi nou menm kòm jèn, sitou nan Kòtdefè, se yon veritab flewo. Paske gon seri de bagay kòm opòtinite nou ta sipoze twouve anndan yon komin, nou pa genyen yo anfas nou. Pa rapò ke nou nan venteyinyèm syèk, m ka konprann ke yon nèg ta tèmine kwakseswa, l ta jwenn yon lekòl pwofesyonèl aksesif pou l ta aprann yon metye pwofesyonèl kèlkonk, oubyen pou l ta aprann yon bagay anplis. E se si nou gen militan, nou gen lidè nou yo, se pa anyen k serye y ap regle. Nou pa gen lòm kil fo a la plas kil fo nan komin nou an. Pa gen lavi. Kòtdefè blanch. Pa gen moun k ap panse pou Kòtdefè. Kòtdefè blanch, lè w ap antre nan wout la, la, 44 kilomèt, w wè pousyè anvayi w. Yo te kòmanse a yon wout, yo kanpe l. E sa k t ap soulajman pou moun nan, t ap gen plis aktivite si wout la te kontinye. Bon, gen ti sèvis nou bay genyen tou, ki an majorite ladan yo nou pa kapab. Sitou lè w pran yon matrikil fiskal pa egzanp, yon moun ta bezwen fè l la, ou pa kapab fè l. Sèlman m kapab renouvle pou yon moun, men fè l pou ou a, m pa ka fè l pou ou la. Paske poko met sèvis sa a la m ta fè l. Pafwa m konn pran pyès nan men moun yo, ak de nesans yo, kopi ak de nesans yo, m pran m al Jakmèl nan biwo depatmantal Jakmèl, m fè matrikil lan, m pote l pou yo, men nou menm fè l la a, non. Aprè, si moun nan te genyen deja tou, l gen nimewo, nou kapab renouvle pou li. Otorite lokal yo tou, yo menm ta sipoze, anfèt, chita, al chita avèk DGI, sa k pli wo yo, pou ta fè yo santi ke nesesite ki genyen la a, pou moun, si yo ta mete sèvis la la, ki, kòman sa ta bon. Paske pafwa elèv lekòl yo, lè yo rive nan moman pou yo pral enskri nan egzamen, e jis deyò pou yo ale Aken, oubyen al Miragwàn pou yo al fè yon matrikil. Ay sot la pou al lòt bò, w ap depanse yon pakèt kòb epi w ap riske tou, ni nan machin, ni nan motosiklèt. E se si, pa egzanp, ou jwenn sèvis la la, li t ap ankò mye pou moun k ap viv nan seksyon. Enben, sa m ta mande, pou prezidan an mete yon kredi, si se yon kredi l ap mete pou nou, osinon se yon kòb l ap prete nou, men nou ta fè ti vire men nan lari a, nou ta achte ti bagay, nou ta vann. Enben, n ap voye di Leta. Enben, n ap voye di nou nan mizè. Nou pou l ede nou. Pou l wè sa l ap fè pou nou, nou ede nou. Tankou mwen menm, m se yon moun, se lokatè m ye. Semèn sa w tande m nan yon kay, demen si Dye vle m nan yon lòt kay. Lè Leta ta vin resi bay ti kay la, moun li bay reskonsab pou l isit la, li p ap ba ou li menm. E sa k gen deja e li l bay. Bon, mwen, kisa m ta voye di moun, sa m ta voye di, nou menm jèn, nou bezwen ale. Sa k fè sa, nou ta renmen yon lè si gen yon moun k ap marye, yo ta remèt nou maryaj la, pou nou pou fè gato ladan, pou nou ta fè tout bagay ladan, nou ta renmen mete plizyè aktivite, e pa yon sèl biwo. Gen yon biwo ki ka mete se kòb, gen yon lòt biwo, sa se yon lòt bagay tout jèn ka vin aprann, e pa sèl filozòf la k pral di m pral aprann tèl bagay. Yon biwo pou chak yon bagay, chak biwo gen yon bagay. Konprann?